Oh, cheri, kòman w fè bèl konsa? M sou kè m, bebe. Mwen lè w ap ban m ti bagay sa, ou di m sou kè w. Cheri, sèl ou menm m genyen, m p ap twonpe w non. M ta swete sa, cheri. Ou p ap twonpe m tou? Non, bebe, m p ap twonpe w. Ay, bay twonpe nan telefòn mwen sèlman, bay lè m twonpe nimewo, bay. M p ap twonpe w, cheri. Sa k fè m di w m ap marye avè w la? Ti m genyen, mesye. Cheri, gen moun fou k ap vin anba. Bilens, sa bagay sa ye la? Wè, bagay sa m ap di a, m te di w m pa rele m Bilens. Kounya men tout moun fou konn non m. Sa sa ye la? Ki bagay plogafi? Ou wè yon madanm ou wè gogo. Kòman nou menm gason, kòman nou fè ye konsa? Kòman nou fè sanwont konsa? Ou kite m lakay la apèn ou di w al regle yon bagay, epi tou ou vin ploge avèk a demwazèl la, pa vre? Kòman ploge a di wè madanm mwen? M pa ka konfigure yon kout pwen la. Sa w fè? Papa blofè! Pa janm met zago lakay mwen ankò tande, sanwont. E men sa m ba w regle mwen. Manjatè. Sa m ba w regle mwen? E pa m gen pil madanm mwen la. Vini cheri. Sa ye la? E wè w te di m konsa ou pa gen madanm. E sèl, m pa di konsa moun fou li ye, e sèl ou menm genyen cheri. Ou moun fou li ye wi. Madanm tande. My God. Men de fanm yo kite m mesye. Gad, l ap ret pi rèd ankò wi.